ou wè ki pa janm ka gwosi, li pa janm vle manje. Tout sa w fè pou li, li pa vle manje l, gade videyo sa. Pafwa, gen timoun, se bagay bouch gou yo renmen. Pafwa tou, timoun nan konn sou bwòd ou ba l manje a li pa vle. Men pafwa tou, se pa youn nan sa m sot site la yo timoun nan konn genyen. Pafwa se pwoblèm lestomak chaje timoun nan genyen oubyen pwoblèm vè. Ki sentom ki pral fè w konnen timoun nan gen vè? Si w gade timoun nan ou wè do nen l klere osinon li toujou ap fè jès kote ke l ap foure men nan dèyè l de tanzantan oubyen l ap sezi, l ap pantan de tanzantan, konnen pitit ou a li menm li genyen vè. Si l pa genyen vè konnen lestomak li konn chaje pafwa. Mwen sonje granmoun lontan yo, sitou mwen menm paran pa m te konn fè yon bagay ki rele medsin pou nou a chak ane. Yon fwa nan ane a, yo ba w yon bagay ki rele medsin. Medsin nan gen plizyè fason ou ka fè l, ou bay timoun nan, ou fè yon lavaj pou timoun nan, pou tout sa ki te sou lestomak li ki pa bon, l ap jete yo, tout bagay sa yo. M pa konnen si nou menm paran 2000 yo, si nou konn fè bagay sa yo pou pitit nou. Men si w ta remake pitit ou gen lestomak li ki chaje, oubyen pitit ou pa ka gwosi, oubyen l pa vle manje, m ap ba w yon te pou fè pou li, pou ba l bwè pou netwaye lestomak timoun nan. M pa konnen si nou konn fè sa ki rele fèy simenn kontra, ou kapab bouyi l, m pa konn si m byen di l, ou kapab bouyi l ou bay timoun sa li bwè, granmoun bwè l tou, li vrèman bon, s on fèy ki vrèman, vrèman bon. Nou konnen fèy natirèl yo bon, men se konnen kijan pou fè yo, poukisa yo bon. Fèy simenn kontra s on bon fèy li ye, si w bay timoun nan li, l ap bon pou li, l ap lave lestomak li, w ap ba li l lematen, w ap prepare l tankou s on te, ou mete l bouyi, ou bay timoun nan li. Mwen pral ba nou yon lòt resèt ki kapab ede timoun nan si l gen vè pou l kapab evite, si l pa gen vè, l ap ede l pou l pa gen vè, e si l gen vè tou, l ap ede l netwaye anndan l. Kòman ke, kisa w ap bezwen pou prepare resèt sa? Ou menm, w ap bezwen prepare yon ti lwil kokoye. Nou tout kòman konnen kòman yo prepare yon lwil kokoye. Si nou pa konnen tou, m ka montre nou kòman pou nou prepare l. Ou kapab graje kokoye a, ou pran ji kokoye a, pa mete dlo ladan l. Ou pran ji an, ou mete l bouyi jiskaske li vin redwi, l ap vin ba ou lwil kokoye a. Sa se lwil pur lan, lwil natirèl la. Piga nou al achte lwil pou nou fè resèt lan, ou kapab fè lwil lan pou kont ou. Men achte kokoye, pa achte kokoye wole. Achte kokoye ki sèk, ki gen, ki gra. Lè l bouyi, lè l fin bouyi, l ap vin redwi jiskaske li fè lwil lan, epi lwil sa se li menm w ap itilize. W ap pran yon ti sèl fen, ou mete nan yon kiyè lwil, ou ba l bwè 2 fwa nan yon semèn. A chak semèn ou ba li l 2 fwa. L ap netwaye l, l ap vrèman bon pou li. Pafwa w konn remake, ou wè timoun sa, ou ba l manje, tout sa l manje l pa janm ka gwosi. Pafwa konn se gwosè timoun nan, men pafwa tou li konn se pwoblèm vè oubyen pwoblèm lestomak chaje, jan m sot di nou an, pitit ou a ka genyen. Resèt sa li bon pou granmoun, li bon pou timoun. Li pa bon pou pa bay ti bebe jan de resèt sa yo. Paske anpil fwa depi timoun nan bebe anpil, lestomak li yon ti jan frajil, si l gen pwoblèm nan men w, wè doktè avè l. Men depi timoun nan rive nan yon laj a 5 an, 10 an, 12 an, ale pi wo, ou kapab fè jan de resèt sa yo pou li, li p ap deranje l. M espere ke nap nou pran nòt e nou pral fè li si tout fwa nou nan nesesite l. Si w pa nan nesesite l, pataje l bay yon moun petèt ki ka nan nesesite l. M konnen nou chaje manman pitit sou paj la. Mèsi pou ankourajman nou, mèsi pou pataj yo e kontinye pataje travay la pou l kapab rive pi lwen e mwen menm pou m ka toujou ankouraje pote de bon resèt natirèl pou nou. Se te ti zanmi resèt nou an, Nordine Création. M renmen nou guys, pataje video a epi ret branche pou yon lòt resèt. Dim nan seksyon kòmantè lan ki pwochen resèt nou ta renmen m pote pou nou.